Salut tout moun. E non mwen se Sandra Espera Sainvil. Men anpil moun konnen m sou non Sansann Kasama. Mwen se yon chantez, yon dansez, yon senaris e an menm tan tou yon ekrivèn. Men tout moun, anpil moun konnen m plis sou danse, men an menm tan mwen chante tou menm jan mwen danse. Mwen marye, mwen gen 2 timoun, mwen ap viv Ozetazini, mwen gen 31 an e m ap viv avèk mari mwen, avèk pitit mwen. Se tout sa mwen gen pou mwen ka di. Mèsi Sansan. Mesaj m ap voye pou tout moun ki panse vodou ke se bagay dyab, se yon panse ki vrèman negatif. Paske vodou, nou jwenn sa nan kilti nou depi m timoun piti, depi sou tan ansyen zansèt nou yo, nou jwenn vodou ki la kòm yon kilti ki reprezante depi w rive nenpòt kote ou pale de Ayiti, yo di vodou. Vodou an se yon kilti menm jan avèk ou te ka di e dominiken ki gen mizik salsa lakay yo, e tout espanyòl yo ki te ka menm jan endyen ki gen jan de mizik, dans yo gen tradisyonèl yo fè lakay yo, yo respekte. Nou menm tou, si nou adore kilti vodou an, like, nou fè kilti, nou kanpe pou nou pèfòme nan yon mizik vodou, sa pa vle di ou bezwen manbo, sa pa vle di ou bezwen yon moun ki sèvi lwa, sa pa vle di ou bezwen yon malfektè. Men, paske tanbou vodou se yon bagay depi l frape ou anvi souke kò, se yon bagay ki gen anpil enèji, ki gen yon lanmou li rale mennen pou moun. Lè ou ap tande yon mizik vodou, menm lè ou te whatever relijyon, kèlkeswa relijyon ou te genyen, lè w ap tande yon tanbou vodou, ou ka pa souke tèt ou ladann paske ou gen dwa inyore ke se kilti w. Men l pa gen okenn rapò ke fòk ou dyab, fòk ou manbo, fòk ou malfektè, oswa whatever move moun ke fòk ou ta ye. Non, vodou a pa gen sa. Mwen menm mwen danse vodou anpil sou TikTok, anpil moun panse m se manbo, poutan m pa menm konn kòman pou m fè yon bon demand. Men mwen konn danse vodou byen paske vodou an, li soti lakay mwen, mwen menm kote mwen soti an, mwen sonje m tou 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 piti, grann mwen toujou ap esplike m de fanmi m, m pa bezwen ba nou manti, m soti nan yon fanmi ki vrèman fon nan vodou, nan kilti ayisyèn sa a, yo vrèman fon ladan l. Okontrè, fanmi m li menm gen yon non pou li ki rele Rasa Latcha Poul Kannèl, ki vle di ras ke poul kannèl. Sa vle di nan sans yo entèprete l, se senbòl nou gen nan fanmi pa nou, paske nou tèlman mete vodou a nan plas ke l sipoze ye. Ou pa bezwen ni manbo, ni malfektè, jan m te di l deja, ni ougan, ni asogwe pou adore kilti w. Se yon bèl dans, se yon bèl bagay. E si ou menm tou ou adore l, ou sèvi, ou fè tout sa tou, ou toujou bon. Ou pa sèvi, ou toujou bon pou mwen, men pa inyore ke yon moun paske l nan vodou, li ka fè mal, li ka fè nenpòt bagay ki pa sa. Non, ditou nou denigre vodou a nan move sans. Tanpri ba vodou yon chans, ba kilti nou yon chans pou l avanse, retire ti mantalite yo, ann kite kilti n avanse ansanm avèk mwen, paske lè m lage mizik la, m ap swete nou menm nou vin di m sa nou panse, èske jan m ap pale a la, sa m lage a, èske nou renmen l vre, paske mwen pale m konnen nou pa ka. Schneider Jean Baptiste, mwen te genyen Wendy Lapointe avè m, mwen te gen Aspeli Floris ansanm avè m, mwen te gen Kendy Charles ansanm avèk mwen. Tout moun sa yo, plis tèt mwen ki te la, san m pa bliye mansyone tèt mwen. Moun sa yo se moun ki te pran tout fòs yo, tout kouraj yo, e sa fè mwen voye yon gwo ayibobo pou yo, yon gwo respè, paske moun yo te vrèman mete yo nan yon plas ke sa m ap fè a, ke yo renmen l tou, ke yo ankouraje m, paske kote m vle dekouraje, yo di m Sansann, Kasama ou ka fè l, ann ale, kanpe. E lè, anpil fwa yo pè pou mwen, lè yo wè m ap kilbite, yo panse m p ap ka kenbe kò mwen, yo panse m p ap ka kanpe devan kamera, men aprè yo wè m repran kab mwen, yo di, a Sansann Kasama, felisitasyon paske nou renmen jan w kenbe kouraj ou, enèji w, e yo menm tou pafwa chè de poul leve sou yo, chè de poul leve sou yo tou, yo santi yo fè souke, bon, sitou pou Wendy Lapointe ki se moun ki t ap frape tanbou pou mwen. Franchman, gen de lè mwen m mande èske l sou tè. Bitasyon souke l, yo vizite l, yo te kontan wi. Paske si w se moun ki soti nan rasin, w ap chante yon mizik, like, mizik vodou, de tout fason, w ap santi ou transfòme, w ap santi ou sele anpil fwa. Men etanke mwen menm mwen s on moun, nan fanmi mwen soti, lè ou se timoun k ap grandi, lòske fanmi m se moun ki leve nan mistik, yo montre w kòman pou aprann jere sansasyon, paske sansasyon an, se ou menm pou ki kenbe kò w avè l, se ou pa sipoze lage kò w, ki fè pafwa l konn leve nou fwa pa tè. Mwen goumen ak anpil enèji, sitou mwen te antre al fon sèn nan yon dlo, se moun ki antre m al pran ladan l, moun antre al pran m nan dlo an, paske mwen te pèdi tout enèji m nan dlo an. Bitasyon te pase wè m, ooh m pa ka tann pou nou te wè kòman m t ap enjoy nan moman sa. Mwen te tèlman, tèlman santi m vrèman, tout kò m ap fè chè de poul pafwa lè m ap choute, pafwa m pèdi kontwòl tèt mwen, men mwen te toujou gen kouraj pou m te kanpe devan kamera san m pa t fè reyalizatè an pase mizè pou tout bagay te pase byen. Vizyon mwen genyen, etanke Sansann Kasama, mwen gen yon gwo rèv nan tèt mwen ke mwen ta renmen se pou kilti ayisyèn. Mwen ta renmen pou kilti ayisyèn, sitou vodou, m ta renmen ke pou tout moun mete l nan plas ke l ye. Paske anpil moun wè vodou, lè ou pratike vodou, yo panse ke w ap fè yon bagay ki mal, ou lougawou, ou manbo, ou tou sa, men se yon bèl kilti, se sa fè mwen menm mwen t ap renmen pou m wè yon jou pou m gen lekòl dans mwen, pou mwen ka montre moun danse vodou, epi m ap fè mizik vodou pou ap satisfè yon piblik, e m konnen gen anpil moun ki renmen vodou, e m apresye anpil moun tou ki ankouraje m lè m prezante kèk prestasyon sou vodou. Se sa k fè m plis ankouraje pou rèv mwen pou m fè kilti ayisyèn sitou nan pati vodou a rive pi lwen. E m pa bliye konpa, mwen renmen konpa tou. Pwojè mwen genyen pou le moman, mwen gen yon mizik mwen gen pou m mete deyò ki rele Bitasyon. Mizik sa se yon mizik ki ap pale de bitasyon m, de kisa m ye, de pa toutafè an gwo mwen menm, men m ap pale de kisa bitasyon m ye, kijan lakay mwen ta dwe sèvi. Se sa mwen ap pale, mwen rele mizik lan Bitasyon, mwen rete kwè lè l sòti sou mache a, gen anpil moun ki ka renmen l, gen anpil moun li ka fè plèzi paske mwen bay tout mwen menm, mwen mete tout sa mwen te ka fè pou mwen te fè mizik sa, jan mwen te ka fè l pou mwen te ka fè pèp la plèzi. But l ap vini soon, ou menm pa neglije rete branche, paske lè l lage mwen ta swete w se premye moun ki ap gade videyo sa a oswa ki ap tande mizik sa a, e m espere ke l ap fè w plezi tou. Bon, m pa kwè ke yo te pè ale nan bitasyon an ansanm avèk mwen, paske yo te ale avèk tout kè ouvri, paske an sotan mwen te ale fè chout mwen Mamlad, an sotan m de Okap Ayisyen pou antre Mamlad, imajine w kòman wout yo ye, moun yo pa t gen pwoblèm pou yo te pran anpil soukous sou wout lan, bagay la pa t bon pou nou ditou, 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 nan machin nou ap souke, gen pafwa nou prèske chavire, pou nou te rive dèyè an, mwen te gen. Bon, mwen menm m p ap chante ni pou plezi, ni pou toutafè fè kòb, men m ap chante paske chante nan mwen, se yon bagay mwen renmen, mwen vle eklate sa m gen nan mwen, mwen anvi fè l pase, paske gen talan se yon bèl bagay, li pa vann nan mache, se sa fè mwen trè apresye ke talan Bondye ban mwen, ka chante, ka danse, ka ekri, se sa k fè lè m ap fè l mwen pa fin mete plezi paske m toujou met tout seryezite m. Men w konnen, lè w ap depanse nan yon bagay pou yon pwojè pou mete l deyò, ou t ap toujou swete fò w ap rantre ladan l. Men konsa tou, si m ta vin rive mwen pa ka rantre ladan l, l ap toujou fè m plezi, paske sa mwen te bezwen fè pase an, m ap reyalize l. Salut tout moun kap gade video sa. E non pam se Wendy Lapointe, m se yon producer, m se yon tanbourinè, m se yon chanteur e m ekri byen tou. E bon, m panse ke nou pral konn yon pakèt lòt detay toujou de Wendy Lapointe men an jeneral se sa. E m gen plis ke m gen plis ke 7 an map bat tanbou, tankou map bat tanbou tankou pwofesyonèlman palan. E men kijan fè m te kòmanse frape tanbou, m te vin fè eksperyans avèk Project Haiti, epi m te vin kontre avèk yon pakèt gwo moun ki lan ki lan kilti nou an la k ap fè gwo koze. E an di an di Lòlò, Manzè, Bwagre ki se gwo pwofesè pa m, m salye w. E m te vin rankontre avèk moun sa yo, se la m kòmanse. M kòmanse lan pepinyè, lan pepinyè a tou, m ap frape avèk avèk bwa gri, n al jwe tout ti kote, epi m santi tanbou, si yon moun tankou m ta di w, gon, si gon bagay ou ta, yon ayisyen ta sipoze fè, tankou m ta di w premye bagay, se, anfèt tout ayisyen konn bat tanbou, men se tankou a chache a pwouve, a pwouve sa nan ou. Paske tanbou, se yon, se yon bagay, tankou menm mwen m pa ka eksplike l. Menm mwen m pa ka eksplike l, paske Lè w ap bat li, gen yon lòt bagay li fè lan ou, ou p ap janm ka eksplike men se lè w ap bat li, epi w ap kite l mennen w ale, ou santi w te la, ou deplase w al la, ou sot la, w al la, ou sot la, w al la, w al la, w al la, epi bon. Aw. Ok. Pami moun m travay lan kad e lan kad mizik, anfèt m pwodui mizik pou yo, m travay avèk Sansann Kasama. Se yon eksperyans ki pa deranje m ditou e e sesi, se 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 li fè mizik, tankou m ta di w ki youn nan youn nan tandans ki plis rive sou mwen. E se tandans pa m nan tou. Sa, m ap fè konpa, m renmen konpa, tout lòt tandans m ap fè, m renmen. Men sa depi m ap fè l, e kòmsi m santi la m lakay mwen. M lakay mwen, ki se tandans vodou an. E se yon eksperyans ki te vrèman, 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 vrèman enpòtan. Premyèman, nou fin travay nan studio an epi nou te gen pou n te moute lan andeyò pou n al choute videyo. Epi m fè dè eksperyans ki, anfèt, e pa yon ki ba ou ka rakonte non, men e se lè ou travèse w. Se lè ou travèse w di, shit man, ou wè tè sa, tè sa, kilti sa se yon bagay ki just Yo, se yon bagay ki just pèsonèl. Ou sa m di w, se la pou m te fèt. Paske tankou m ta di l, ou konnen w al fè videyo. M di w la, ou monte avèk FX la, ou sa m di w la, kenken la, aspile la. Ou konnen w al fè videyo, ou enjoy, ou manje, ou bagay. Men, lè w rive anfas reyalite an, tankou lè w lan dlo, ou konnen, ok, lè FX di, bro, al fè tèl bagay. Yo, pran tanbou an, fè tèl bagay. Epi men nou kòmanse ap bat tanbou, ap enjoy, ou k fè mizik, ou konn tout sa k sou li, ou konn kijan w bat tanbou, bagay sa yo. Epi, e kòmsi w santi gon, yo, gon bagay k ap file nan mitan tèt ou, k ap desann. E kòmsi w santi gon bagay ki, yo, e kòmsi w santi, ou santi kè w, kè w tounen, kè w, kè, kè sa li pa kè ankò, but li just vin tounen yon chokola. Ou santi bagay la ap bouyi anndan w, li dous. Ou just vin plis enjoy sa w ap fè a, sa vin ba w plis rezon ki fè w vin plis renmen pwojè a toujou. Se youn nan eksperyans m te fè avèk Sansann, avèk Sandra Espera, but m te tèlman pa t rayi, paske gen yon ekip lòt detay li fè m konprann de kilti sa. E m ka di m vin plis renmen kilti sa toujou. Plis ke jan m te renmen l lan.